Mesye, kòman lari a ye jodi an la? M kanpe la, m poko wè okenn patnè m pase la non mesye. Kòman, m pa wè yon patnè pou m dyaloge menm. Ah, sa m wè la, gon youn k ap vini la, m plis kwè sa se yon patnè pa m wi menn. Kòman k ap pase konsa? Oh, se mwen. Oh, m pa sou kanpe la non. Oh, monchè, ou bliye baz la menm. Sa k ap di la bon bagay. Sa k Ou la, sa w ap bay sa la, gad kòman misye klere mesye. Ah men, n ap sal rad. Ah, ou sal rad. Konsa nèg yo ap di chili pa bon mesye. Ah bon, ou konnen fò n rele sou kò a. Sa k ap di, sa k ap di. Kontan papa, anpil love wi men. Pi bèl sa k ap koule papa. Sa k ap fèt men? Ah men ou konnen men nou atè a men. Mwen m toujou poste m. Konsa nèg yo ap di chili pa bon men. Ah ou konnen frè m. Sa pou nou fè? M byen kontan papa yo. Nou bouje men, n ap sal rad. Enpòtan men fò sal rad men. Sa k ap fèt men, sa k ap fèt? Nou konnen men nou atè a men. Kòman w ap bouje men? Ou konnen men toujou nan baz lan la men, toujou ap veye patnè m k ap pase, m pa janm wè men jodi an bon ti fè mwen kontra ba w papa. Ah wè konsa pral ye, bravo. A vle di nou lage baz mesye. E pa lage m lage baz lan, gon ti bagay pa gen tan men lè nèg jwenn ti tan, oblije ap fè ti mache a men pa gen tan ou konn pake bagay yo kouman yo ye. Bon depi nou nan peyi blan, fò nou bay blan lè a. Non, e enpòtan fòk nou travay men. Epi jan nèg yo ap kritike di Chili pa bon, y ap kite Chili pou y al Ayiti men. Sa w di nan bagay sa menm? Ou pa konpa menm? Monchè, y ap pale peyi a mal menn, men m p ap fè wonn pòt non, men m ap rete la avè w. Ah, mwen byen di w baz, renmen mide avèk mwen baz, mwen pa konpa non menn. Bon, sa k pi rèd nan peyi a, si moun pa ap travay ki te ka ba w yon ti pwoblèm, bon, si m ap mèt may menn, ou konprann? Paske menn, dèfwa menn, gen anpil patnè m kontre menn, yo pa gen de mouvman menn, yo pa gen de ide menn, se, ah, m ap kite peyi an, swa ke sa k pral Meksik, sa k pral Ayiti menn. Bon. Mwen, tout konsèy m ba nèg yo menn, ale lè w nan yon peyi, pa pou di peyi a pou fo moun menn, se ou k konn kijan w ap jere tèt ou menn. Monchè, mèsi anpil, respè. Yo, anpil respè pou ou menn, bout sa. Mwen pa rete non menn. Yo, pa gen pwoblèm non, m toujou nan baz la menn. N ap pran fwa ankò menn. Ya, anpil love brother. Mesye, gad kòman mesye m kouri m kontre a God mesye, God klere mesye, God fre kou kola 15 mesye. Oh menn, gade bèl moman m pa wè God lan la menn, konsa God t ap byen vire nan Chili menn, epi nèg yo pa ban m bri, nèg yo kite m atè ap trennen menn. Yo, m gen pou m ba misye bri lòt semèn menn. Kèt mesye sa e pa Ayiti menn. E pa dat m pa wè misye non menn. Sa kot misye a di mwen ke mwen pral vini. Kap fèt Eddy? Ah, nou poze, baz mwen. Sa kap di la bon bagay. Ah, nou poze, ou konnen. Ah, ou konnen. Sa k regle, sa k regle. Nèg ap degaje nan peyi Chili, ou konnen pa, m oblije chita la, ou konnen. Prèske pa gen anyen regle, pa gen travay, pa gen anyen ki regle. Prèske, kouzen, m ap di w yon bagay ki trè enpòtan, bon, m ap fè plan, m al Ayiti, apèn m sot anba la, m ap bat m ranje valiz mwen, tankou m ap bat m fè plan m al Ayiti, paske nan Chili pa gen anyen, paske m ap chache travay, m pa ka jwenn travay, bon, oblije kouzen. Bon. Paske m gen kèk tan m pa wè w menn, ou konn sa m di w la wi. Bon, e, m di m wè ou gon pay nan yon tè a mande sa k pase menm, m wè w chita yon ti jan pou kont ou, tris menn, sa k ap fèt, sa k regle? Bon, ou konnen, depi Bondye ba w sante, ou konnen, depi Bondye ba w sante, tout bagay reyèl. Men, choz serye, nan Chili, pa gen travay. Bon, nèg ap gade. Chita non, pou nou fè yon ti pale. Ya. Bon, sa k vin pase menm? M ap gade ou chita la, m tou fè yon ti pwoche bò kote w la. Kòm ou di m konsa, valiz pa pa ranje, w al Ayiti. Mwen, m wè kote m ye la, m ap viv Chili la, menn. Ou wè kouman, ou wè kouman m ye? M poze m, menn. Ou konprann? M poko gen ide Ayiti an tèt mwen. Men, menn, ba yo di Ayiti, menn. Ou konprann? Bon, ba yo di, menn. Pa bliye di sa w ap di a, non kouzen. Ba yo di Ayiti a, se yon lòt pè de mach wi, men Chili a, se yon lòt pè de mach. Nan Chili, pou jwenn travay, nan fason fò gen kolòn. Si w pa gen kolòn kouzen, ou echwe nèt. E nan fason, lè fini ankò, Chili yo pa respekte Ayisyen. Prèske yo plis respekte etranje. Tankou pa egzanp, lòt nasyon ki gen menm po avè yo. Ou konprann sa m di w la kouzen? Ou konprann? Ou oblije pran kè. Fò m al Ayiti kanmenm. Bon, choz serye, si m rive Ayiti, si y ap kidnape, y ap kidnape gran nèg pase prèske nan Chili m pa gen yon goud. M pa fè yon goud. Fò m depòte tèt mwen. Ou konprann sa m di w la kouzen? Monchè, mwen, konsèy m te ka ba ou menn, m konprann ka ba yo ka di menn, men y ap di Chili di menn, peyi a ka pa di pou tout moun, ou konprann? Ou ka jwenn li di pou ou menm, mwen menm m ka jwenn li bon. Ou konprann sa m di w la wi? Sa ke menn, Ayiti menn, bagay yo anmèdan menn pou al Ayiti la kounye a frè. Mwen m pa kache ba ou menn, m pa prale menn. Mwen la m nan peyi a menn, m poze tèt dwèt menn. Ou konprann sa m di w la? Bon. M ap byen vire menn, m ap manje byen, m ap byen bwè menn, m ap met ti rad mwen sou mwen menn, ou konprann sa m di w la wi. Bon, m pa grangou menn. Si m pa fè tèt mwen Ayiti la kounye a menn, yo kidnape m la. Se bon konsèy. Ou konprann sa m di w la, yo ka demouri menn. Se bon konsèy. M ap viv Chili, man. M mache lannwit, m mache lajounen, m p ap veye vòlè, m p ap veye kidnapeng, m p ap veye pèsòn, m p ap veye malfetè, m p ap veye anyen. M ap byen viv. Ayiti menm, m ap mache de je m ap konsa menm, m ap veye vòlè, m ap veye kidnapeng, m ap veye tout bagay, men m ap veye malfetè pou yo pa tye m. Ou konprann sa m di w la wi. Konsèy m te ka ba ou menm, si w te wè ou te ka ret nan peyi a menm pou w te ka viv yon fason menm. Monchè menn, esansyèl la menn, rete nan peyi a menn pou w al Ayiti. Mwen se sa m wè k pi bon pou ou menn. Ah kouzen, Ayiti pi bon kouzen. Ou prale? Ah m prale. Anben ok. Dakò. W a ban m nouvèl la? Ok ok. Kèt mesye. Pa gen sa m di misye la menn pou misye rete, misye pa vle rete. Misye sanble gen yon bagay k ap domine l. Misye pa vle di m kisa li pral fè menn, men misye sanble gen yon bagay k ap domine l. Alon lavi mesye. Ay mwen m pa rete tou, m prale mwen paske m fè yon bon pale toutalè m pale ak misye, misye pa tande. M ap byen viv, m ap byen viv, mwen ap ka di pou misye. M ale mwen. Kouzen ap ban m konsèy m pa ale Ayiti. Ayiti tèt dwat li ye kouzen. Cho serye. M santi cheve a yon jan menn. M santi cheve a yon jan sak pase genlè m pral bay yon douk wi menn. Paske dread la la e fòk mwen degaje m jere dread la yon lòt fason. Paske rasta depi w se rasta gon jan pou ye. Rasta pa dwe nenpòt jan. Ou wè sa m di w? Rasta depi w se yon rasta, rasta pa dwe nenpòt jan. M pral degaje m la m pral met yon douk Gazman douk Disip kreyòl cheri m pral met nan dread la. Yow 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 sa gen la ou pase konsa menn m pale w non frè m pale w mouche m pale w mouche m pale w menn. Mouche vini m rele w wap bay menn m rele misye menn sa gen menm frè. Epa w a valiz menn zo wap mache wap prese map rele w wap fè makak baz. Bon ou konnen Chili pa Ayiti non. Oblije a valiz nan do l. Ayiti li ye baz. Ayiti li ye? Wi Ayiti li ye baz. Sa w vle di pa la? Chili pa Ayiti non ye. Chache travay ou pa ka jwenn travay. Nan karantèn nan yo bay la ankò, chache travay ou pa ka jwenn travay. Ayiti li ye baz. M pa ka soufri Chili. Ayiti, menm si w pa travay, men ou pa peye kay, ou jwenn kote w dòmi. Chili, depi w ap travay, depi w pa travay Chili, ou pa ka peye kay, ou pa ka manje. Ayiti li ye. Ayiti li ye baz. A vle di w ap kite peyi a pou al Ayiti menn? Fò m kite peyi a. Peyi a pa itil anyen baz. Oh shit! Oh shit! A vle di ke ou deside pou pa ret Chili ankò pou al an Ayiti baz? Tèt dwat. Men baz mwen, mwen te, baz mwen banm di w yon bagay, mwen te mwen ou menm baz. Pou jan m wè peyi Ayiti ap dewoule la baz, baz m pap ba w manti, mwen te ou menm m tap poze m isi baz. Yo, banm di w, mwen m konprann sitiyasyon peyi a vrèman, m konnen bagay yo dejenere menn, anpil Ayisyen ap mal pase baz. Baz m pap ba w manti baz, pa di dekouraje m dekouraje w baz, pa ale non tande nèg. Yo, pito w ret isi tande baz. Non, peyi Ayiti, banm di w, menm si w tande gen vòlè, nan fason Ou pi byen vire nan chili ou pap travay nada baz pa gen frè pa gen sè pa gen manman ou echwe baz ayiti liye. Baz, map di w yon grenn bagay. Bon, m pap fin dekouraje w nèt. Paske, lè w gade yon jèn yon kote, li deside pou l pa rete kote a ankò, se w pa janm konnen kote chans li ye. Paske, chak moun gen yon grenn etwal diferan. Ou wè sa m di w la vle di ke m pap dekouraje w baz paske si se tankou lontan m te ka di w non pa ale paske m konnen lontan, lontan nèg yo pat gen pitye. M konnen lontan nèg yo pat konn malere, yo pat konn gran nèg, yo pat konn rich, yo pat konn prezidan. Sa yo jwenn nan yo te pran l. Kounye a la kòm kounye a bagay yo vire e ke kounye a la se gran nèg yo m wè nèg yo plis kenbe kounye a so ou ka lago men si w vle ou ka ale. Sa w vle di pa la? Sa m vle di pa la? Tankou nèg k ap kidnape moun yo monchè. Nèg k ap kidnape moun yo kòmsi yo pa kidnape malere ankò. E gran nèg yo kidnape. Anben mwen m pa gran nèg. Anben e sa k fè m di w ou ka ale a. Paske nèg yo kidnape an Ayiti kounye a e kòmsi gran nèg yo tankou enjenyè, agwonòm, avoka, ou konprann, mis, ou konprann, bon pè. Bon yo kidnape pè yo andan legliz wi nèg yo nèg yo antre andedan legliz yay kidnape pè yo dekwa pou yo pou nèg yo pase ti lajan malere paka satisfè nèg yo ankò nèg yo ap pran gran nèg yo tankou pè a la lè nèg yo antre andedan legliz la yo pran pè a yo kidnape pè a On bokou kòb ap soti nan pòch prezidan Jovenel. Menm pè nèg yo antre andedan legliz yo pran. Ou poko janm wè la. Bon, menm baz, menm Jezi. Jezi ki Jezi, nèg ap chèche Jezi an Ayiti la, depi yo jwenn Jezi y ap kidnape l sou kont Jovenel. Woy, m pa pral ankò, m pa pral ankò. Se pou te ale. Baba!